Mesye dam, fò n panse wi. Avan nou di vyann nan vyann pi dous. Gon pwovèb ki di w avan w dòmi, ranje kabann nou pito n fè l wi, si n te konn neglije met kapòt se mete l wi. Pa fè sèlman di w gon sèl patnè seksyèl se fè l. Paske aktyèlman la gen plis pase 35 milyon moun ki enfekte avèk viris VIH la. Ah, se pa yon mens afè. E gen plizyè dekouvèt ki fèt pou tretman, vaksen, konprime, elatriye. Nou gon konprime la ki rele PrEP, men fòk ou bwè l chak jou epi fòk ou mete prezèvatif. E nan sèvis sante piblik nan Chili, donk li menm fòk se oryantasyon ou jwenn pou yo ba ou l. Ah, epi li gon gwoup de moun li vize, moun ki plis ekspoze pou yo ta pran yon enfeksyon ki VIH oubyen maladi seksyèl transmisib. Men tou, anpil moun, pa mank de konesans, pa mank de enfòmasyon, yo pa konnen, yo pa fè tès lan, epi yo ekspoze plis. Paske tan viris lan rete, ou pa pran medikaman, donk li pral ba w maladi sida. E lè sa, ou pral fè vwayaj pou peyi san chapo. Nan sans sa, ann evite l ansanm. Si w renmen videyo an, chwazi fòme w sou kanal YouTube Info Salud, Info Salud. Nou pap pran, nou pap bay.